se non mizik videyo sa ki te anonse albòm Wendyy an. Jodi a nou pral mwen prezante w kòman videyo sa te choute. Yo pat bezwen m vin sa yo pat ka gen. E deja n ap di yon gwo felisitasyon avèk direktè Wildjé a tout ekip li ki fè yon travay ekstraòdinè. N ap envite w abòne avèk chanèl la B13 Haïti si w potko fè sa e pataje l, kòmante l pou di nou sa w panse de videyo a. An nou kòmanse. Hello everyone, sak pase? Non pa m se Direktè Will Dre. Jodi a m ap mennen nou behind the scene kòman nou te reyalize dènye mizik videyo Wendyy a, Picasso. Kounye a, ann gade ansanm kòman pwosès yo te ye. Te sa yo pat bezwen m vin sa yo pat ka gen. Picasso se yon pwojè pou mwen menm ki vrèman espesyal e se yon defi pwojè sa ye pou mwen. Paske chak kon ke, you know, Wendyy gen yon nouvo pwojè, tout moun vrèman ap expect pou yo konnen, ok, pou yo wè ki nouvo bagay ke Wendyy li menm li bral soti. E mwen menm tou, se yon defi ke l ye pou mwen tou, e sa ke pouse m tou pou m fè plis toujou ke bagay ke mwen menm m potko janm vrèman fè nan karyè m e ni nan karyè vi vizyèl Wendyy tou. What's going on guys? Jodi a m pral moutre nou kòman ke nou te fè green screen pou videyo Wendyy a e kòman tou nou menm nou kapab limen yon green screen. Anpil fwa nan green screen yo, lè ke w ap fè green screen, li enpòtan, ann mete sa se sèn ke l pral chita, fòk ou menm ou genyen yon backlight, jan ke m toujou di nou an, pou separe sijè a avèk green screen nan. So sa li menm sa ap yon backlight ankò, yon extra sa ap ye. Paske sa avèk sa se menm bagay yo fè. But sa li menm, m ap plis yon ti jan retire Wendyy, yon ti jan dèyè nèt. Ou wè kote m ye avè w la? Epi apre sa, mwen genyen key light la. So, key light la, m pral avanse l devan. M ap avanse key light la devan li menm, se li, se key light la ki pral klere figi Wendyy, tout bagay sa yo. So, anpil fwa, se toujou menm metòd sa ke m toujou di nou an. 3 limyè toujou mache byen. Epi apre sa, ou ta dwe anfòm. Otomatikman, misye voye mizik la ban mwen, m mete kas, m di kèt. M di yo, m jis rele l, m di yo nou gon lòt ankò. Sal m pat vle nou sal mwen m rete nan pivo jeni toujou enkonpri. Pwojè Picasso a nou kòmanse pale de li depi an mwa desanm. Epi le pli souvan Wendyy toujou di m lè ke l kòmanse rekòde. Epi an mwa janvye li di a, yow, m kòmanse fin rekòde wi la. Epi nou t ap pale de lòt bagay ki pa t vrèman de mizik. Epi l di, ok, you know what, avan ke nou menm antre pi fon nan sa n ap pale a, ban m voye mizik la pou w epi al tande. Epi nou kòmanse pale, fè bri nan telefòn nan, tout bagay sa yo nèt. Epi l di, yo, kilè ke ou kapab vin choute? But m sonje se nan lè sa yo tou m te gen anpil pwojè mwen menm, ke m t ap choute bò isit la tou. M di l, ban m yon mwa, m ap tcheke schedule mwen pou m kapab fini avèk tout shoot ke m te gentan genyen yo. Epi apre sa, pou nou kapab choute. Epi lè ke m pale avèk Wendyy, m di, yo, so kisa ke ou menm ou wè, kijan ke ou santi ke nou kapab frape videyo sa? But yon sèl bagay ke l te toujou di m, li di, kenenpòt sa ke w ap fè a, mwen vrèman bezwen videyo sa artistic, e m bezwen yon pati ladan l ke pou mwen menm, pou m ap paint, so, epi pou tout lòt yo ap antre soti. Epi m di, kèt, m di, ebyen, ok, ban m rele w back epi m al panse. Yo, pral gen gwo koze, gwo tòk, gwo testikil, gwo kò. Epi m tande mizik la, m tande mizik la. Epi m retounen back sou li ankò. M di, esplike m de Picasso. Epi l kòmanse ap di m, ye Picasso, ou konnen se yon atis misye ye, men tèl travay li fè, men tèl travay li fè. You know, penti misye se bagay ki koute anpil kòb. So m di, ok, fè sans. Epi m retounen back ankò sou mizik la, m panse, epi m di, epi m rele l back, m di, you know what, men sa ke m gen. So m konnen ke ou definitivman anvi included on paint ladan. Bon, poukisa ke nou pa melanje sa avèk sa, paske se traka kounya ke nou pral entwodui. Ap toujou fè nou malonèt, m konnen nou pa onèt. Epi li di, ok, pa gen pwoblèm. So, but pou mwen menm, Wendyy se yon nèg ki toujou ban m libète pou m travay, pou m fè nenpòt sa ke m ap fè a. Epi lè ke m prezante l ide yo, epi li di, yo, si ke ou kapab ban mwen jan ke ou di m nan, m panse m avèk ou 100%. M di, yo, of course, man. M Will Joy, man, m kapab. Yo tout sanble m pi fò se mwen. Gen k vle fò ki fò se mwen. Se kè m ki pwòp ki fè se mwen. Alright guys, it's a wrap. Nou fini avèk green screen nan. So next time kounye a nou pral choute nan warehouse la and with the painting. So for now, nou just fèk fini avèk green screen nan. So stay tuned for the next one. Youn nan bagay ki vrèman enpòtan nan videyo sa, se ke m kapab prezante plizyè figi Wendy genyen. So nou gen CEO a, epi nou gen Traka. But an menm tan, nou genyen Wendy tou ki se yon atis tou. So of course nan videyo a nou moutre ke kote ke l ap fè penti la, tout bagay sa yo. E nou gen CEO a li menm ki nan laboratwa k ap fè Traka. E Traka li menm, depi ke l soti, se sou dezòd li kanpe. E nou tout nou konnen karaktè Traka, ki sa l bay. Karaktè Traka se karaktè ki di w, "I don't give up." E la, mwen menm m te vrèman bezwen moutre ke, ok, you know what, Traka la. Traka se yon nèg ki fou, li crazy, li fèk soti nan laboratwa. So, nèg sa, kenenpòt sa l jwenn l ap kraze, li just pa imen. Ok, li just pa imen, so, e se konsa mwen menm pèsonèlman m te wè, m wè Traka, m toujou panse de Traka tou, paske Traka se youn nan pèsonalite Wendy genyen ki just, yo, depi ke w ap tande Traka, ou just santi ke w anvi batay. E Traka li menm li deyò kounye a, e m panse ke se sa tout moun t ap tann. E nou gen anpil crazy bagay avèk Traka ki m gen pou m fè, e mwen menm tou m se yon nèg ki renmen karaktè sa, e m ap fè l fou, m ap fè l fè crazy bagay. Kòman sa ye lè m sou set avèk Wendy? Bon, nou kapab gade behind the scene nan, Wendy se yon nèg ki pran travay li serye menm jan mwen menm m pran travay mwen trè serye tou lè m ap direkte, paske li vrèman enpòtan, paske si ke nou pa pran travay la serye, ou menm k ap gade l la, m panse ke w ap kapab wè sa tou. Kòman fredi a ye, Joe? Mwen jan m ye la. Apa de sa, bon, mwen menm avèk Wendy, nou se nèg nou konn di, a, demen si Dye ve, fòk nou kòmanse bonè, paske fòk nou manje. Oh, demen si Dye ve vini, nou ka pran yon bagay nan maten la, epi n al kouri pou 5 èdtan, 6 èdtan ankò, n ap frape. What's going on, guys? Jodi a se day 2, n ap choute Picasso, which is gonna be the intro. So la, nou pral moutre ke Wendy li menm, li pral kòmanse scene nan avèk paint, bagay sa yo. Epi pandan se tan l ap paint, epi n ap make sure ke nou pral antre nan story a, tout bagay sa yo. So, sa se premye intro a, ki se pou paint la. Quick thing, jan ke m toujou moutre nou, sa key light la. Se key light sa li menm ki pral plis eklèsi figi Wendy. Apre sa, nou genyen ti sa la pou l kapab fill in nan bò shadow a. Little apertures, backlight. Sa li menm, se li menm k ap separe Wendy avèk background nan. Wi, m gen de nesans, album sa s on renesans. Nou pral tande m kòmsi n pa t janm konnen m mete kas pou n fè konesans. Pral gen gwo koze, gwo tòk. Gen yon diferans lè ke ou renmen sa ke w ap fè a epi avèk moun ke w ap fè l la tou, li konprann ou tou e se yon moun ki fleksib, so sa m vrèman apresye sa lakay li. Li pa yon atis tankou ki vrèman konplike. Si ke m di misye, yo, nou gen 5 minit, 10 minit la, fòk nou frape, li gentan konnen se 5 minit, 10 minit, bo, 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 epi nou prè, epi nou frape. So, si w ap gade pifò videyo, mizik videyo Wendy yo, anpil fwa se videyo ke mwen menm nou choute nan on jou, kèk fwa l pa menm fin on jou menm, paske jan ke nou bouje, nou vrèman bouje vit. So, li pa yon moun ki vrèman ban m reta sou set. Konpare avèk lòt pwojè nou reyalize pou Wendy deja yo, videyo sa m panse ke li vrèman diferan. Si ke n ap gade, n ap wè ke se yon pwojè ki 60% VFX, epi m te kapab di what, 40% studio shot regular. M panse ke VFX sa li menm, li ba nou yon lòt opòtinite pou nou kapab, you know, moutre pèsonaj yo diferan, tankou jan ke ou wè ke CEO nan laboratwa a, l ap kreye traka, e lè ke traka vini, ou kapab wè ke se yon nèg, you know, ki just vini pou batay. Ou kapab wè ke se yon nèg tou CEO a kreye, epi li just lage l deyò a, epi pou l ap bay pwoblèm. So, avèk VFX, m panse ke sa ede nou plis a demonstre vizyon an. Apre lè ke nou fin choute, nou antre dirèkteman nan editing. Pou editing, sa pa vrèman pran m tan, paske m te gentan konnen, ok, men kijan nou pral plase tout shot yo. Sa senpman ki te pran m tan, se ke kounye a fòk mwen te oblije ap tann chak VFX artist sa yo, paske si ke nou konnen VFX, nou konnen VFX se yon bagay ki pran tan, anpil, anpil tan. So, m te kapab di, m tann VFX yo yo vini, m te kapab di sou on mwa, on mwa edmi, paske sa vrèman, vrèman pran tan, dekwa pou moun yo kapab bati sèt yo, epi gen anpil chanjman tou ke lè yo voye l ban mwen ke m pa renmen, m oblije di yo tounen l back ankò, yo oblije retravay li. So, VFX se yon bagay ki pa fasil e ki pran anpil tan tou e ki koute anpil kòb tou. So, nou menm ki fè VFX, nou konnen sa ke m ap pale a trè byen. Wendy pa vrèman yon atis ki konplike non, paske anpil fwa mwen menm, lè ke m ap choute videyo, m gentan pale avèk kenenpòt atis la, m toujou moutre yo kisa ke l ap ye, paske m pa vrèman vle pou santi ke gen yon ide ki pa t pase. Yeah, ka vrèman gen ti bagay ki chape nou, but gran plan an, m make sure ke nou menm, nou toujou genyen e nou toujou make sure ke nou swiv li. Wendy pa yon nèg ki vrèman konplike. Anpil fwa li kapab toujou di, ah, bon bagay, la figi m on ti jan parèt fatige wi la, chanje l. Se sa yo, epi kèk fwa, li kapab di, ok, itilize yon lòt chat tanke pou ban m sa, epi trè senp. Mwen menm avèk Wendy, m gentan konnen kijan l travay, m gentan konnen tou, gen de chat tou ke l p ap renmen, so m make sure ke m travay nan gou l e nan sans li. E, yeah, mwen menm avèk misye, m panse ke nou vrèman flow byen lè ke n ap travay ansanm. Mwen vle pran moman sa pou m di nou tout mèsi, tout moun ki comment yo, pataje, moun ki express feeling yo pou travay la. Yes, travay la li pa t fasil, men m kontan lè ke m ap gade bèl kòmantè yo, lè ke m ap wè kòman nou menm nou enjoy travay la. E sa tou, m p ap ba nou manti, li fè m anvi travay plis toujou. E m vrèman renmen sa. So, si ke ou menm ou poko gade l, make sure ke ou ale sou paj YouTube Wendy a pou kapab tcheke l. Epi n ap kontinye travay. Ak rete atantif, m vin ba nou poul ki klè tankou dlo kòk. Avan w ale, m ap di w mèsi davans. Pa bliye, make sure w abòne avèk YouTube channel nou an, kòmante, like, pataje, dekwa pou kapab konnen lè ke nou lage nouvo videyo. Fè sa kounya, klike kounya, klike kounya, abòne kounya. Mèsi anpil. And it's a wrap. This is it. Kòman w santi w, bro? Frèt. Anyway, this is it. This is the guy, man. This is the guy who lit all the scene. So shout out to Greg, man. Thanks, man. I appreciate it. You know, so that's my brother right there. Sa se frè m, ok? Depi m a Paris, ou gentan konnen sa l ye. That's it. Lòt la fui kon Ariel, gen achiv pou fèmen karyè l. E tchèmay tèt kabrit la fin antre, kounya l vle fèmen baryè l.